Hello, bonswa tout moun. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou ou kote ke nou pral pale w de yon atis ke yo rele Cardi B. Vrè non Cardi B se Belcalis Marlenis Almanzar. Cardi B fèt Bronx, 11 oktòb 1992. Cardi B marye avèk yon lòt atis ameriken ki rele Offset an 2017. Cardi B gen yon timoun ki genyen 1 an ki rele Future. Papa Cardi B avèk manman Cardi B, yo chak sòti nan yon peyi diferan. Papa Cardi B sòti Trinidad e manman Cardi B sòti Repiblik Dominikèn. Cardi B se youn nan moun ki pase anpil mizè nan jenès li. A 19 an, Cardi B te kòmanse travay nan yon strip club. Ki rezon ki fè l al travay nan strip club lan? Se ke manman l te mete l deyò, so li pa t gen le chwa, li te oblije al travay nan strip club lan pou l te ka peye lekòl li e take care tèt li. Pandan tout tan sa yo li t ap travay nan strip club sa, li pa t janm di manman, li te konn di manman an se babysit l ap fè pou l te evite ke manman an konnen egzakteman kisa l ap regle nan lari a. An 2013, Cardi B sòti yon premye videyo kote ke li te lage li sou IG kote l t ap danse. Depi lè sa a, moun yo te vin tèlman renmen l, tout moun te kòmanse ap add li. Depi lè sa a, l kòmanse gen fanatik. E an desanm 2015, li sòti premyè mizik li ki te rele Cheap Ass Wave. Cardi B se youn nan atis amerikèn ki toujou ki enb e ki viv tankou nenpòt moun. Se sa ki se youn nan rezon ki fè li gen anpil fanatik, anpil moun renmen l. Cardi B gen yon net worth 24 milyon dola. Anpil moun toujou ap pale mal de relasyon li menm avèk Offset. Pou ki rezon? Paske sa fè 3 fwa yo kite deja, but yo toujou tounen. Lè yo mande Cardi B ki rezon ki fè ke ou menm a Offset toujou ap kite epi nou tounen. Li toujou reponn ke aprè kòb sa yo li fin gen la, si yon nèg vin avè l se pou lajan l, men se pa pou lanmou. Nou di mèsi tout moun ki t ap tande nou e pa bliye subscribe sou chanèl mwen an pou yon lòt videyo. Thank you.